Bondye beni nou, mwen salye dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, jan nou wè a la se frè Gab, jan nou wè m byen kanpe la, sponsor ofisyèl se Jésus Christ. Konsè la te ekstraòdinè, la présence de Dieu y était. God was there. So mwen te rantre pou m te vin sipòte Williadel, paske nan premye vant siyati m nan, Williadel te prezan, e mwen menm mwen gon bagay lakay mwen ki se la loyauté. La loyauté, mwen bat pou m eseye pwize l nan chak grenn bagay ke m ap egzèse anvè otrui. Li te vini, menm si alepòk li te an Ayiti, m te an Ayiti, men kèlkeswa m ka peye, kèlkeswa biyè a pou m sipòte yon frè, paske se sa ke m bezwen de sektè evanjelik la, se tèt ansanm sa, pou nou kapab fè de grann choz, paske nou tèlman ka fè de choz, lè w gade sektè sekilye a nan nivo ke y ap avanse, Epi nou menm, ak tout sa ke nou gen anndan nou, si nou ta mete tout dife sa yo ansanm, m kwè nou t ap yon vòlkan ekstraòdinè. Kidonk, konsè la te la, konsè la te top, albòm nan ke mwen te travay ladan, à la dernière minute, m panse se youn nan albòm top notch. E Williadel, felisitasyon avèk tout ekip ou, tout manadjè, epi tout medya evanjelik yo. Bondye beni nou, epi cheri doudou, madanm mwen, grenn fanm mwen, Carla Gabriel, paske se sèl li m genyen. E se sèl li m ap toujou genyen jiskaske twonpèt la sonnen, jiskaske m mouri, jiskaske n al nan syèl. M salye w tou cheri avèk 3 pitit mwen yo, kounye a m ka di m gen 3 pitit. Bondye beni nou, m salye tout fanatik Koze Kretyen, Eric Jura, bon bagay. Mete frè devan non, enspirasyon divin, oh yeah!